Vi Sendomeng se yon vi ki chè li ye. E sa k fè fò gen ti bras nan men w pou w fonksyone Sendomeng. W ap wè gen de se de ti jèn ki Sendomeng, yo gen yon lòt moun Etazini k ap bakòp yo. Afè n ap di paspò ti kolòn cancel, sispann repete sa bagay moun sòt ap repete. Sispann repete bagay ki pa gen sans. Sispann repete bagay, at least si nou pran yon segond nou reflechi, nou panse l, n ap wè li pa make sense. Ok? So, ti kolòn paspò l pa cancel paske jiska prezan ti kolòn poko retounen Etazini, ti kolòn nan konstriksyon, ti kolòn fèk achte yon kay bò lakay la la, ti kolòn nan konstriksyon, ti kolòn ap jere bagay kay li. Jan m te fè lè m te nan konstriksyon, m te tou lwe yon Airbnb la pou nenpòt 5 mwa. Mwen rete, mwen chak lè m pati, m vin a rad, mwen tou kite rad yo, se konsa m te sanble afè m, you know. Men sa pa gen rapò avèk yo cancel rezidans li oubyen yo depòte l, this and that. Ayisyen depi yon Ayisyen pati, li fè 2, 3 mwa deyò, woy yo depòte l, woy li pa ka repati ankò. Retire mantalite sa lakay nou. Paske depòtasyon son process. And then tout bagay Etazini, tout public record. Pa gen anyen ki sere.